bagay. Avèk esans. Li toujou fè sa. Mwen se kou anjanbre la, epi m manke bat li dèyè a la. Yon lòt show, yon lòt sezon e yon lòt ane ansanm avèk Esans. Bonswa tout moun, se toujou yon gran plezi pou mwen chak mèkredi a 7 è PM pou m pote show sa pou nou ki se Esans. E jodi ankò nou pote yon show pou yon nouvo show ki pral gen anpil esans. Mwen ansanm avèk 2 bèl medam yo la, Hélène ansanm avèk Grace, mwen kontan avè nou jodi a. Hi! Bonjou, bonswa! Nou pote yon lòt esans pou ou. Essence is essencing right now. N ap pote tout bagay pou ou nan bon ti mamit, ok? Yes, always. An pasan Grace, ou pa wè Suzanna sanble yon lòt moun jodi an? It's Lupita, it's giving Lupita. It's giving Miss World. It's giving beauty, ok? It's giving realtor, baby. Yes, say it! So, nou tout bèl, mwen renmen koulè sa sou. I think se premye fwa mwen avèk yon koulè pa. I love this color on me too. Yeah. It's Wainas, baby. The look. Ni Eden too. Eden, the cheve is giving, the zanno is giving. Eating glam, you know. The blaze of the color is giving, everything is giving. Thank you, guys. Nou konnen ke we giving. Always, always. So, medam, kisa nou te fè pandan weekend nan la? Ban m bagay yo. Sa nou te fè pandan weekend nan? Weekend nan te hot. Ou konnen ou te malad ou menm. Ou sa m te gen? Eden pran kabann timoun, Eden pran kabann. Eden, aprè tout bagay sa yo, Eden oblije pran kabann. Guys, weekend sa te tèlman, m p ap di hot sèlman non, se yon weekend lanfè l te ye. I mean, se pa nan move sans, kote ke nou te deside fè yon show pou n pale de reyalite. E m panse ke nou pral aprann pi plis avèk nan ki entansyon show sa te fèt, nan sa ke mwen konnen avèk sa mwen wè k ap sikile sou entènèt lan ki konplètman diferan. So m panse Suzanna ou gen a di sou pwen sa. Yeah. Premyèman, nou te vle klarifye pou n di tout moun ke Esans se pa yon zen. Show Esans yo pa gen anyen pou revwa ansanm avèk zen. Se yon platfòm nou tout met ansanm, nou kreye pou nou ka pote limyè sou kominote ayisyèn nan, limyè pou nou sipòte jenès yo. E nou konnen nou nan mwa fanm, pa t gen okenn lòt lè pou nou te fè show sa nou te deside fè a, paske mwen menm Eden nou patisipe nan konkou, nan konkou entènasyonal, I mean, Ayiti. E pou mwen, jan m te di l deja, m pa t vrèman apresye eksperyans lan, mwen panse te gen yon pakèt lòt bagay si yo te fèt, eksperyans mwen te ka yon pi bèl eksperyans pou m te fyè, pou m te, you know, pou m te kontan pou m ta konseye yon lòt moun al patisipe, byen ke e pa t sa m te expect, so m panse li te lè li tan pou mwen te vin pataje eksperyans mwen ansanm avèk nou tout, avèk nou tout. E Eden la tou nou te panse mete tout medam yo ansanm, paske m gon eksperyans diferan de Eden, Eden gon eksperyans diferan de li. So ide a se te kreye, se te mete epizòd sa sou pye pou chak medam yo vin pataje eksperyans yo, pou nou menm, si n deside al reprezante Ayiti, nou deside desann Ayiti oubyen sa ki Ayiti yo, nou deside al nan konkou yo, pou nou konn kisa pou nou atann. Paske m pa renmen lè w, m te antre ladann san m pa t konnen, m pa ta renmen ou menm k ap gade a pou menm bagay la rive w. Egzakteman. Se toutafè nòmal si nou te patisipe nan yon konkou, nou pa t janm gen chans pou nou te pataje, pale de eksperyans nou, ke l te byen, ke l te byen, ke l te mal, whatever, jan yo di l lan. Menm nan tout, menm bagay Miss Universe Haiti, men isit, nan Google la, si w wè la gon pakèt zen Miss Universe nan Google ki genyen la. Sa vle di si nou pase, patisipe nan yon konkou, I feel like it's okay to talk your truth. It's okay pou nou fè lemonn konnen si yo ta bezwen. Paske nou se yon egzanp pou kominote an. And I don't think there is nothing wrong with that. Pou m reponn avèk sa Suzanna di an, I mean, kontinye. Si nou pa t pale de sa yon jou, I mean, dimanch, li t ap pale kanmenm. Paske Suzanna te gen sa nan tèt li pou l di l, menm ke l pa t gen platfòm Esans lan, 10 an, 20 an, li t ap toujou di l. So, m panse ke youn nan bagay pou Ayisyen aprann, se aprann asepte avèk opinyon moun. Se yon gwo, gwo pwoblèm nou genyen. Sa se opinyon w. Sa ka rive w te yon miss, ou ale, ou fè eksperyans ou, ou enjoy li, ou te kontan, ou pa gen anyen pou repwoche. Men Suzanna li menm, si l santi ke se pa t sa l te atann, li te vle plis ke sa, aprè, li te mèt te aprè 5, 6 an, li santi ke li sipoze pale verite l, li fè l menm jan l di talè an, nou chak la gen eksperyans diferan. And mwen menm sa m vle klarifye bò kote pa m, mwen gen anpil moun ki pran le swen pou yo ekri m, pou yo di, oh, nou te planifye sa, oubyen Eden mwen te fè pati de moun ki ap chwazi Miss. Mwen klè sou sa. Pou mwen menm, Esans se yon, se yon djòb. Mwen vini chak dimanch, m vin bay meyè de mwen menm, nou mete tèt nou ansanm pou nou ofri kominote an yon bagay ki nouvo. M pa gen oken rapò pou mwen avèk guest y ap chwazi oubyen kòmsi, vwala, ki guest y ap pran, ki show, sou kisa yo baze. Paske anvan sa yo toujou kominike nou, ok medam men sa ki pral fèt, men moun n ap mennen. And pou sa ke m konnen, staff lan pataje avèk nou menm kòm host, yo pat janm di nou son show, oh tande non medam nou pral fon show la wi, nou pral mete, nou pral pran ògani, jan pawòl lan di an nou pral pran franchiz nan men moun, nou pral pran òganizasyon oubyen men tèl moun pou nou envite. So nou menm nou just vini la, nou vin travay, and nou vin fè job nou, and nou te, mwen menm mwen te envite kòm yon Miss Haiti. E m twouve sa vrèman mechan de la part de vous pou nou ap sikile des enfòmasyon ke nou pa menm sur sou Miss yo e n ap afekte yo yon lòt fwa ankò. So m panse nou sipoze konsyans de sa n ap fè an. Se nou menm ki fè show an tounen yon zen. Paske Cassandra vini li di afè pa l, Midline te la kòm Miss aktyèl lan li di pa l. Poukisa nou pa fokis sou Mesaj sou mesaj lan, sou chanjman medam yo preche oubyen whatever sa k te di an, m ka konprann nou, nou te ka di tèt nou ok si m te tèl moun mwen t ap di l diferaman. Chak moun pa menm. Ou pa oblije gentan imajine reyalite w ta sipoze reyalite pa lòt lan. M panse se yon bagay pou nou chanje e nou klè sou sa. E mwen menm, Eden Berandwa pou sa ke m konnen, se pa t janm yon show Suzana te rele m oubyen staff management nan rele m, li di medam nou pral host yon show la, nou pral kraze peyi an, nou pral fon zen. Se te toujou jan l di an, yon show ki vini pou li reyini tout miss yo. Paske nòmalman, M pa vle pale anpil men m twouve m sipoze fè pwen sou sa. Nòmalman miss yo, yo sot nan konkou, I mean, nou kouwone yo konnen nou. Nou pral nan konkou yo fon ti konnen nou. Nou si nou pa fè twòp menm, yo bliye w lè w sot nan konkou. So di m ki platfòm ki mete limyè sou miss yo aprè konpetisyon. Sa se te premye objektif show an, Essence, selon jan Suze te pale ansanm avèk mwen. I mean, mwen Suze, that's nice. Oh, I love it, I love it. I like the name Suze too. Se te plan sa, reyini tout miss. Ah, medam, n ap fè yon rankont, n ap, e kòmsi n ap chèche tout miss ki gen 3 a 4 an, depi yo pa janm tande yo. Èske nou konn kote medam sa yo ye? Bon, gen miss, ban m poze nou kesyon sa. Reponn nan kòmantè lan. Nou konn sa y ap regle? Gen moun ki te miss, nou pa konn ki next move yo, kisa yo aprann, ki pwojè, nan kisa yo ap evolye. Nou pa konnen sa yo. Sa se te plan. Si yon moun pran show an kounye a pou yon bagay li tande oubyen yon moun chwazi di bon ok m deside bay laverite sou tèl pwen, yo vire l an zen, m twouve se vrèman vrèman mechan and m espere nou konprann mesaj nou te vle fè pase an and yon moun ki poko gade tout show an si w wè ti bout video sa al gade l anvan menm ou opine oubyen ap chèche limyè koz m twouve esans la nan moman an depi yon moun bezwen limyè ou monte ou al pale de Miss Haiti oubyen medam yo fè rankont pou nou fè dis mwen menm pèsonèlman M pa bezwen franchiz Miss Haiti I'm sorry to say that I don't need it m gen twòp bagay pou m jere ansanm avèk lavi m m pa m prè pou m pote èd mwen nan yon Ayiti nouvo, nan yon konkou Miss nouvo, kote ke nou mete tèt nou ansanm. Sa se te ti eksperyans pa m, men sa m konnen, ou pataje pa w, nou mete tèt nou pou nou bay Ayiti yon lòt imaj, jan nou tout ap goumen pou li, nou ta renmen Ayiti rive lwen. But girl, oubyen, not girl, guys, pou nou panse ke ti Eden mwen menm jan m pè drama, pou sa k ap pase sou entènèt la, nou panse m bezwen franchiz, no, we don't need that. And from our last show, nou gentan wè ke franchiz lan genlè gen anpil bagay, gen anpil pwoblèm ni deja. Sa vle di, sa pou moun ta fè. Ya, m byen kontan nou pran, paske se la pou wè Ayiti p ap janm chanje. Ayiti ap toujou rete kote l ye a. Paske poukisa nou chwazi fè yon show konsa ki pote anpil limyè, ki pote tout enfòmasyon sa yo pou yon moun ou chwazi wè negativite ladan l? Poukisa nou sipòte medyokrite? Paske mwen di m te gen movèz eksperyans, sa pa t bon, sa pa t bon. M pa vini pou m kraze pyès moun. M pa vini pou m pran franchiz moun. Jan Ide di m nan, mwen menm tou m okipe anpil. E to be honest, m pa panse mwen gen, yes mwen gen eksperyans lan, men m pa ta panse mwen kalifye pou m ta vin direktris Miss Haiti oubyen nenpòt lòt Miss li a. Men ou pare tou nenpòt jan pou ede tou. Mwen ka pataje eksperyans mwen, mwen gen anpil konesans nan Miss paske m ale mwen wè kijan sa ye. Mwen te gen dwa pote yon chanjman vrèman vre pou sa mwen konnen. Men mwen pa bezwen tit sa pou m ta direktris òganizasyon nenpòt pageant li ye a. Ok, sa pa t janm entansyon m, ni m pa gen yon moun nan tèt mwen mwen ta bezwen mete sou men pouvwa m pa konnen an. Ok. Genlè son pouvwa li ye, m pa konnen. Paske se jan yo di se konplo nou fè. E menm si tankou ta gen yon vot pou m ta chwazi, m t ap toujou make sure ke moun m ap chwazi a son moun ki à la hauteur, se pa paske se moun ki zanmi m oubyen se moun mwen renmen or whatever. Paske mwen pa ka pale pou yon bagay ki pa bon pou m al mete yon lòt moun sou, I mean, sou tit lan ki pral fè menm bagay la. Mwen la, nou la, mwen menm pèsonèlman avèk Essence, avèk tout medam yo, nou la pou nou pote chanjman. Nou ta renmen wè Ayiti ka rive lwen. Se pa sèl nan top nou ka ye, se pa sèl plase nou ka plase. Mwen menm mwen te rive Ekwatè, m te twazyèm dofin. Si m te prepare, m te gen dwa pote kouwòn nan lakay mwen. Nobody knew about it. Ou te rive Kolonbi, Mexico, ou fè sa w fè Mexico. Midline rive la, Midline fè top 16. Raquel te rive premyè dofin, petèt li te gen dwa pran kouwòn nan. Ou pa wè show nou fè an la, li fè plis hit ke Midline ki hose drapo nou an, gade nan top 16, li fè plis hit paske se sa yap chèche. Essence vini avèk anpil bon guest, kòmsi kap evolye nan diferan domèn. M pa janm wè show sa yo tout mache sa, bagay enstriktif ki ka fè w aprann biznis ou nan imigrasyon, tout sa nou bezwen. Nou pa janm pataje l e nou pataje ti kèk pati, nou te ka di, oh, ok, bon m enterese al gade l. Li pa fè tout Nou pa gen pwoblèm pou pataje an, non. Non, nou gen bon fanatik nou an. Paske nou gen bon fanatik nou ki renmen. Men fanatik ki vin kounye a yo, yo pa bon. Sorry, yo pa bon. Non! Bad fanatik, good fanatik, No, you know why I say that? Se fanatik ki vini pou zen, e se sa n ap klarifye. Si w vini pou vin subscribe pou zen, ou p ap vini chak mèkredi pou vin jwenn zen nan Essence, cause M pa zenyèz, nou pa zenyèz, se pa sa n ap jere. E mwen anpil moun te pote, I mean, pa anpil moun pou m klarifye tèt mwen, gen de twa moun ki te pote anpil kritik pou jan mwen te pale an, paske gen moun k ap menm di ke mwen engra, m pa humble, m pa apresye sa k te fèt la. Mwen te di sa deja nan lòt show a, m ap redi sa tou. Mwen pa grateful pou òganizasyon, nenpòt òganizasyon Miss Haiti an. Mwen te grateful pou eksperyans lan, pou title la. Mwen itilize title la pou mwen moun mwen ye jodi a. Men poukisa n ap di m engra? Òganizasyon pa t fè anyen pou mwen. Valè lòt Miss ki te pase, ki pa, nou pa menm tande pale de yo menm. M toujou ap, m di si m te nan, si m te nan lari a tankou, I mean, Ok, ou pa bezwen di l, nou konprann. Si m te nan, like, on abandone nan lari a, m pa t ap regle anyen nan vi m. Èske n t ap gen pawòl? Si m ta di òganizasyon an pa regle anyen mwen, èske nou t ap di m engra? Nou pa t ap di m engra. Nou pa t ap di m engra. E si demen, si Dye ve, mwen nan real estate la kounye a, m like the biggest agent. Nou pral di m se Miss Haiti ki te fè m rive biggest agent? Mezanmi. Miss Haiti, nou pa konn desten m, nou pa konn kisa m t ap devni. Ke m te pase pa Miss Haiti, ke m pa t pase pa Miss Haiti, mwen te gen dwa toujou la jodi a. Of course, eksperyans yo kontribiye nan moun mwen ye jodi a. E w apresye sa. M apresye sa, men pa di ke òganizasyon an, se kòmsi se li menm ki trase chemen pou moun. Non, paske gen menm moun ki pase nan menm chemen an ki pa kote nou ye jodi a. So, Exactement. Kòman? Mwen, Nou li di egzakteman sa w di an. Egzakteman. Men nou pa vle tou pou nou tèlman fokis sou kòmantè oubyen bagay Non, se jis klarifikasyon, se klarifikasyon. Men se sa ki pou moutre tout negativite an. Se yon mesaj nou vle pase. Se chanjman, nou pa renmen moun k ap pote chanjman. M konnen nou, nou pa pral tiye m, nou pa pral fè m menm jan a Jovenel non, paske se sa Jovenel te vle, Jovenel te vle pote chanjman, men kisa l jwenn, li jwenn lanmò. Paske l ta renmen yon Ayiti ki miyò. Tout sa nou fè la pou cho sa, se paske nou ta renmen pou manm òganizasyon yo pran men yo, pou yo pa fè lòt jèn fi parèy mwen yo menm bagay la, pou yo pa neglije yo. Se pa menm anpil pawòl ap di sipò, pa t gen sipò, pa t gen sipò, men se pa menm sipò a ki pa gen, se pa menm sipò finansye a nou te bezwen. Nou te bezwen lanmou an, nou te bezwen w apresye nou, sitou pou mwen menm m ap pale pou tèt mwen. Mwen te bezwen yo la ansanm avè m, yo mache ansanm avè m, yo konprann mwen. Paske wonte sa m pran nan Ekwatè la m pap janm bliye l e sa se pat gen anyen pou revwa ansanm avèk lajan. M pa ta renmen pou yon lòt jèn fi k ap vini tou ap pran menm bagay sa yo kòmsi n ap fè bagay la n pa fè bagay la a tout kè nou. Si w pa ka fè l avèk tout kè w, ba yon lòt moun ki kapab oubyen met ansanm ansanm avèk met ansanm avèk yon moun ki kapab pou nou gen yon Ayiti pou nou gen yon Ayiti miyò, pou n ta wè lòt medam yo rive pi lwen. Li lè li tan pou nou sispann avèk medyokrite. Pou nou satisfè. E nou kontan ke ou mete l deyò soti nan lestomak ou, let it out. Pou nou satisfè, I feel like Ayisyen, nou satisfè avèk le peu. E kòmsi, si ou, menm, si bagay la sou 10 etwal li ye, oh that's good. No, that's not enough. Ou sipoze always work harder, fight harder. Exactement. Ou konn kisa m ta renmen w klarifye toujou Suzanna, koz mwen wè de kòmantè ki konfiz, koz moun yo pa vrèman fokis nan pageant. Se, gen moun se yon ti bout videyo yo wè, oubyen yo tande yo di, oh gon zen Miss Haiti, yo tout vole, wè medam yo te fè zen, bla, non, se pa sa li ye. M ta renmen w klarifye pati sa. Anpil moun konprann ke ou menm, lè w t ap pale, I mean, selon sa mwen wè, e m twouve as a friend, m ka di w sa pou klarifye l, selon sa m wè, anpil moun confuse lè w t ap pale de eksperyans ou, yo panse ou adrese w dirèkteman avèk Miss Haiti òganizasyon ki gen alatèt li Sabine Désir, ki konplètman diferan. Paske eksperyans Suzanna a, mwen menm, mwen konn, mwen nan Miss, mwen konnen Miss Monde, Miss Universe, it's not the same. Eksperyans Suzanna li pa t adrese l avèk òganizasyon Miss Haiti an ki konplètman diferan ke nou tout pran. M ta renmen w fè yon ti pale sou sa, paske yo pa konprann. Mwen te di sa, lè, sou rèny pa m nan, Se te Miss Haiti Organization ki t ap dirije pa Sabine Désir, Anedy Hazael and Chris Pression. Tout sa m ap pale kòmsi de Equateur, Miss Monde, tout konkou sa yo, se 3 moun sa yo. M pa janm di, m pa konn kiyès ki te koz sa, kiyès ki te koz sa. Mwen jis pale de òganizasyon an jeneral. Men apre sa mwen te vin di mwen ke gen yon eksperyans pèsonèl ansanm avèk Sabine ki se te viza, paske se li menm mwen te apwoche. So, se sa li ye. Men, m pap fè, m pa pral pale, I'm sure menm lè òganizasyon yo divize kounye a, m pa, m still pa satisfè de rezilta m ap wè nan zye m yo. Paske se toujou òganizasyon an jeneral yo, ke l te Miss Monde, ke l te Miss Universe, ke l te Miss International avèk tan dot, m poko vrèman satisfè pou rezilta m ap gade yo. Medam yo ale. Yo pa prepare, dènye Miss map gade la yo menm Midline, Midline te wè te gen ti chanjman. Li te miyò wi ke sa k konn fèt yo. Men Midline te gen dwa ale pi byen. Wi, Miss Haiti te fè anpil efò. Men sa se sa nou wè. Nou pa konn sa ki anndan. M ta espere jan nou te wè l fè anpil efò a deyò a, ke l te fè anpil efò anndan. Paske se anpil, se la ki pwoblèm nan. Se sa k fè mwen te vle pataje eksperyans mwen. Pafwa, e sa nou wè a, nou pa konn sa k ap pase anndan an. So, M panse tou, n ap. Nou fin klarifye tout bagay. Mèsi tout moun, mwen panse. Ansanm avèk kòmantè pozitif yo, feedback pozitif yo, nou apresye yo, nou renmen yo, nou anbrase yo. Mèsi pou tout sa ke nou te. Ya, e platfòm nan toujou ouvè tou pou nenpòt lòt moun ki vle pataje eksperyans yo, ke l te bon, ke l te move, vini anpil. E se pa sèlman pou Miss Haiti, M wè anpil moun ap di yo bezwen jwè foutbolè yo pou yo vin pataje medam yo. Nou ouvè, se pou sa esans la, nou ouvè pou tout moun vin pataje eksperyans yo. Ou son jèn, ou ta renmen sipò nou, n ap toujou la pou ou. E pandan m ap di sa, nou pèdi yon jèn tou, ki sa vrèman, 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 vrèman touche m, ki se Sexy Artist. Li te yon komedyen. M potko janm, kòm m pa t gen yon relasyon I mean, pèsonèl ansanm avè l, men M te renmen komedyen. M te renmen l tou. Li te konn fè ti pwomosyon pou mwen, nou konn pale. E vre? Ou te konn Yeah, pou Zanana. Yep, nou te konn travay ansanm. So sa vrèman fè m mal. M pa vle antre nan politik. Men, gon bagay mwen vle di. Pou jan bagay la ye, m te gen konvèsasyon sa ansanm avèk Waina yè. Pou jan sa ye an Ayiti an, se pa ke mwen sipòte moun ki antre nan gang, But e kòmsi m pa pou m pa kont, e kòmsi son e kòmsi moun nan bezwen surviv. Ou konprann sa m ap di w lan? Ou menm m te gen dwa an Ayiti, of course m pa t ap janm antre nan gang. But si l te antre nan gang nan vre, imajine w sexy ki osi talentueux ke sa. Se paske peyi an. Si l antre nan gang, li pa ka al manje, m ap gade Jeff, not Jeff, kòman James, m bliye non atis sa ki t ap poste yon mesaj, sexy k ap mande l 1000 goud pou l manje. Si se te vre, m pa konnen m wè mesaj sa. Ou imajine w on nèg ki osi talentueux ke sa, kounye a pou l ta wè pòt de sòti l se antre nan gang, pou l ap antre nan gang. Se la pou peyi a chanje. M konn anpil nan nou ap kritike l, o, e gen kè nou pa ka fè mal pou li. Men mwen menm mwen pa panse se moun nan an swa. Of course gen moun ki ne movè, natirèlman. Mwen panse petèt se gen dwa, si l te nan gang nan vrèman se sitiyasyon peyi a. Paske kenbe gang ou pa fasil. Gen de chwa ou pap fèl, but at the same time gang nan pa yon bon bagay but ou vin pa ka kritikel. Mwen menm mwen neutre. Nou pa ka konnen, nou pa ka kritikel, men kèm fèm mal poul pèdi lavil. Pou antre nan gang nan li pa yon opsyon, whatever jan peyi an ye. M pa di li se yon opsyon, men sil te fèt vrèman, m jis pa ka gen anyen pou m di. Gang nan pa bon, m ta renmen pou tout gang detwi kounya la. Men, I mean, That's a lot. E menm jan mwen te di l lan, gen yon viza se futur pil ayisyen l te ye. Si Sexy te gen viza, m sur l t ap prefere vin Ayiti. Sexy te gen viza. Yes, mwen sezi, mwen pantanse yon videyo TikTok li. Li toujou Miami. Yeah, l ap eksplike ke li gen viza, li pa wè li menm k ap kite peyi l, k ap vin rete isit ilegalman pou tout tan. Ke si l t antre nan gang nan. Men pa bliye alepòk, li te ka ap fè ti kòb li nan reklam, koz te gon Nou pa konnen ba, sa ki dèyè do sa k pase an, nou pa ka Nou pa konnen, we just feel sorry about it. Antouka, mes condoléances Sexy e Mes condoléances, non? Sexy mouri deja sè. I mean, à la famille Sexy. M swete l anpil mes condoléances, sa fè m mal anpil pou m wè jan sa pase. M pa wè foto yo non, m tande foto yo ap sikile, mwen m pa gen kè pou m wè foto sa yo, m pa bezwen wè foto yo. Pou tout moun k ap gade tou, menm si sa pa bon, kenbe, kenbe fèm, pa lage. Epi tou, you know, sa tris anpil. Nou espere sa ap chanje trè byento. Ayiti nan mande chanjman pou Ayiti. Nan chanjman, yes. Nou menm jèn yo pa lage, mwen konnen mizè a pa dous, yes, m konnen l pa dous, but pa lage, kenbe fèm. And pandan n ap pale de mizè an tou, guys, e moun Nazon yo k pa menm gen kote pou yo rete kounye. E kòmsi nou pa pran souf menm, non? Men se tout sa m ap di an tou. Moun sa yo m ap gade k ap kite Nazon, k ap jis monte, ou pa konn kote moun nan prale. So, pa lage, pa lage, pa dekouraje, n ap vanse, priye. Ann priye Bondye, mwen menm toujou mete Ayiti nan lapriyè m. Mèsi anpil. Nou pral pran yon ti poz, n ap tounen. E lè n tounen, n ap pote yon guest pou ou, yon moun w ap kontan genyen sou platfòm nan paske jan nou di l lan se Women History Month. Nou ta renmen pou tout medam yo pran motivasyon paske se fèt nou l ye medam. Ann fè nou bèl, ann aprann, ann mete konesans. E n ap pran yon ti poz, n ap tounen kounye a, pa ale. We are back! Nou te sonje m for sure. Men sa kòmsi te gon grenn moun ki manke pou show an pat gen sans. Nou konnen avèk Essence kijan bagay yo. Avèk Essence, li toujou fè sa. Mwen se pou anjanbre la epi m manke bat li dèyè a la wi. Yon lòt show, yon lòt sezon e yon lòt ane ansanm avèk Essence! Welcome back guys! E jan nou te anonse l lan, nou pote yon guest pou ou paske nou tout konnen nou nan Women History Month. Nou te bezwen pote yon moun, yon fanm vanyan, yon fanm total kapital e nou tout pral apresye because she's a mother, a wife, a business woman. She's named one of the top real wedding planner in the world. She is a philanthropist, now a real housewife cast of Miami. Welcome, Gertie Abrera. Bonswa, bonswa, bonjour, mesdames. Bonjour. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? N ap boule! Nan, ou konnen ke m te vécu en France. Alors, m te né en Haïti à l'âge de 1 an, m te ale an Frans. Alò, kreyòl mwen pa byen, men n ap fè, n ap fè sa ke nou Ou pale kreyòl, mezanmi. Kijan pou kreyòl ou te bon la ankò? We love it. M konprann tout, men pou m pale, se yon lòt bagay. Ok, ok, but we love it. N ap fè yon mix de anglè e osi kreyòl. Fransè kreyòl. I feel like that's what makes us beautiful. That's what makes us strong. The fact that I mean, it's Miami, it's a melting pot, so you can do whatever you want, you know? Talk in whatever language. Let's call it Kringlish. Of course, we love it. Well, Gertie, jan m te di l lan, tout moun konnen, like, you like very successful, ou reprezante nou trè byen. M ta renmen ou pale de moun yo, like, ki moun ki Gertie an, ki lè w te kite Ayiti, pale nou de background ou, eksperyans ou, foto yo. Ok, m ap kòmanse an kreyòl. Eben, m te ne a Pòtoprens. M gen 5 fi nan fanmi mwen e 2 gason. Papa m pastè, pastè Réjouis, Anon Louis Réjouis. E dè ke te gen bagay politik an Ayiti, avèk Duvalier, bagay konsa, politik, fanmi mwen, you know, panse ke se te meyè pou pa an Frans. Alò nou pase a Paris. E m te sèlman gen aj 1. Oh, 1 an. 1 an. A 1 an, m te viv an Frans jiska 9 an. E apre sa, nou te deside ke Miami, se te yon bòn plas paske se te 1996. Ou tou bay moun yo laj ou la sou plato a, wi. 1997, e se te yon tan ke li te bon pou Ayisyen pou kòmanse yon vi nouvo. Alò nou te vini a Miami e se te chòk, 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 chòk. M pa t pale anglè, m pa t pale, m te jis kòmanse a pale fransè. E alò, mantalman, se te yon chòk pou fanmi mwen. E dè ke m te vini isi, gen sèt anfan. Paran mwen kite mwen menm e frè mwen, les deux petits, à Miami pou ke yo pwis fini tout aranjman an Frans pou ke yo mennen les senk yo ki te rete. E apre sa, 3 mwa, sèlman mwen e frè mwen, Joël, e nou te rete avèk yon kouzen de papa m, e li te pastè osi, alò nou te al legliz, legliz, legliz ayisyèn. Little Haiti, sa se dezyèm kay mwen. Men m te toujou gen yon pwoblèm a pale kreyòl paske, anfen, paske de Paris a vini isi, se te kòmanse a pale kreyòl ankò. E m te sèlman gen 1 an. E alò, ou konnen kòman ayisyen yo ye. Ou pa ka pale kreyòl, yo t ap But it's so cute. Yo t ap make fun of you. Non, men se, li ban m yon konplèks, li ban m yon konplèks, e se pou sa ke m pa pale kreyòl, wi, vrèman byen, paske dè ke m te vini isi, m te vle fè an anchor woman, m te vle fè, like, what is it called? Like a newscaster. M pa konnen kòman se di sa an kreyòl. Jounalis. Jounalis. E se te lang langlè, se te sa mon konsantrasyon. Paske m te vle, I wanted to perfect it. I'm gonna turn into English now, okay? Subtitles, cue. I wanted to really perfect the English language because I wanted to be perfect at everything I did. My family, they didn't want second best, they didn't want third best, they wanted best of the best, better, faster, stronger, better, harder, every day. So with studies, going to school, study, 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 all my siblings, we went to almost all of us Ivy League schools, Harvard, Princeton, Columbia, Pomona, everywhere. It was amazing success, you know, because when you're talking about the immigration process, and we all know the truth about when Haitians come, they get sent right back, and when some other people come, yay! They welcome them with open arms. So we were lucky enough to have a visa. We had, you know, we did everything right, thank God, and we had a lot of friends who helped us with the French system to get us here for religious reasons and political asylum. So we were able to get the right paperwork. But I know for a fact that a lot of our brothers and sisters are out there and they cannot come into this country and they're due, you know, fairness and they can't get that proper, you know, judgment. So, you know, it struck a chord with me. But, you know, when I stayed in the United States, in Miami particularly, dès que ou pale de 80, an tan sa, se te Ameriken nwa, ou te gen Ayisyen, ou te gen Jamayiken, ok? E dan lekòl, te gen yon stigma ki, oh, ou Ayisyen, oh, ok. Kòmsi nou te pa egal a lòt nwa yo. Lontan, se te toujou konsa. 1987, I remember that's when I came to this country. But now I feel like it's getting better. They love the Haitians. They want to be Haitians. Because obviously we were good people, and it took a while for people who had ignorant views to realize that we are equal and we're also able to advance like everybody else, you know. But it was a stigma in the beginning because, you know, we all try to find our place in the United States. And it was a very hard time. And so, you know, I think that everyone was trying to get their position and their paperwork and their life situated, that it became like a clash within ourselves, and we didn't support each other like other communities do. And it's something that we still need to work on, to try to say, hey, what do you need help with? Let me help you. I know someone who knows someone who knows someone. We need to do better with that. So in the Women's Month, I'm here to talk about the elevation of success. I'm looking at all of you beautiful ladies. Thank you. I watch your show, and I feel like if I can be of help in any capacity, That's amazing. But like, call me. Tell me what you need. Don't go around the bush. Tell me what you need, and I will do my best to make it happen for you if I can, of course. It's amazing that you So, si nou byen konprann, Guerdy leve nan, like, typical Haitian household, like, pitit pastè, pitit pastè, like, sa te vrèman strik. Se lekòl, lakay, legliz, jan moun yo di an. Lekòl, lakay, lakay, legliz. Yes. 3 L. We love that. In that order. Kisa w te pi renmen nan, paske w gen nan background sa, nan anfans ou ke w enjoy? La culture, la culture, culture française, culture haïtienne, mèch de tout culture yo, se sa ke m renmen paske m aplike tout sa yo ke m genyen nan travay mwen. Alò, nou pa pale de sa, sou sa yet, men m fè coordination, I don't know. Wedding, de mariage. Alors, c'est une coordinatrice de mariage, mais c'est production ki vrèman gran, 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 gran. Et alors, tout sa, tout eksperyans ke m genyen dans le monde, m etidye an Espagne pour 3 mois, ta, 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 m pale fransè, anglè, espanyòl, fransè, e se tout sa ke m itilize pou avanse karyè mwen. Right, Alò, exactement. That's yeah. awesome. Yeah, it is. Well, it's great to know a lot about you. It's great for them to know a lot about you. Paske gen anpil moun ki pa vrèman konnen kiyès ou ye. Wi. E se sa Esans la pou nou fè, pou nou entwodui w ansanm avèk tout moun ke w konn, ou pa, nou poko konnen, e ki ap fè gwo siksè nan kominote ayisyen an. Nou konnen kounye a ou se youn nan cast member Real Housewives Real Housewives of Miami. Oh my God, there's Real Housewives of Atlanta. There's other Potomac and stuff. Beverly Hills, Atlanta. How that's amazing that you a Haitian woman like you as a part of the show. Tell us, how did your life change after being on the show? Well, first and foremost, I have to give it up for Garcelle Beauvais. Oh my God, yes! Maybe she's next. Maybe she's next. You never know, because Essence is essencing right now. I mean, Garcelle Beauvais, legacy, legacy. Legacy. Example, perfect example of what we all, I think, wish we could aspire to be. This is my second, you know, second Haitian on the Housewife franchise altogether. I'm a percentage of anything that she is already, but I know that I know what the potentials are, and I know that there is no limit because she is a producer, a director, an actress. I mean, on and on and on and on and on, a philanthropist, just like I am. And we share a lot of commonality. And actually, my family knows her family too. But, you know, it's like I just, again, community support is everything. Yeah. And I've been wanting to meet her, but I didn't want to look like a crazy psycho fan. Psycho fan. So eventually, naturally, we met at BravoCon. And I said, my God, Garcelle, I'm so honored to meet you. She hugged me. She likes my pictures. She's supportive of me. We DM each other. And so it starts like that, with the fact that you know that you could be the best at something, but who's going to be behind you? Yeah, leave, yeah. leave an example. Leave an example. A blueprint. And that's what I think she's doing now. And she's so open. And I'm thankful for her for sure. Se Garcelle ki te ba w, like, kontak ou nan? No, no, no. No, no. Garcelle is just my Mentor. idol in the sense of like Yeah, an example person that I look up to as far as what their career was. She's not my mentor or anything. It's just that I aspire to, you know, Yeah, try as to one of the Haitian, strong Yeah, Haitian for women sure. who really paved the ways for a lot of women 1000%. right now. 1000%. So And we have a completely different path. I didn't start in acting or anything. It's just that I feel like we have very like and similarities in many ways, and I think that we're both will reach high ground very, you know, yeah, eventually. And she has already done so, and I'm just getting started. So. It's amazing, So, amazing. My question is, nou menm fanm, nou se twa bèl grenn fanm ki chwazi mete tèt nou ansanm pou nou mennen tout sa ki bon pou kominote nou an. Félicitations. Tout sa, thank you, tout sa ke yo neglije. Wi. So, nou renmen wè lè ke Ayisyen ap evolye nan lòt domèn, ap fè pale de peyi nou. Kijan w te fè cast pou show sa? I'm gonna do this in English. No, it's fine. No. How? Well, no, I mean, the show is a very raw and organic process. So, yo gade, premyèman, fanm yo ki te deja nan show a, yo te la pou twa sezon de show a. Aprè, yo te fè yon hiatus. Sa vle di ke pou 10 ans, yo pa te gen show sa. Aprè, yo rekòmanse ankò, e aprè, yo ajoute mwen menm, Dr. Nikki, Dr. Nicole, Kiki e Julia. Alò, nou ajoute kat new cast, e aprè, mentnan, yo aple sa un reboot. Alò, dynamics are completely different, of course. And so now we're the newbies, we're trying to find our way. And it's a beautiful show. It's a story of all of us living our daily life, trying to be the best people we are. And that's what it's about. And so I was casted just because, you know, naturally we all have like friends in common. Someone was getting married. And so I, as a wedding planner, was asked to do the wedding, and it all started from there. Yeah. E nou pral rive sou sa kounya. Sa ki te enspire w pou te fè wedding planner and ki pi gwo challenge, paske non sèlman like you black, you Haitian, like you like the minority. Kòman sa te ye pou te antre, pou fè non, paske you like the best, like one of the best of the world. So se sûr ke ou pran anpil challenge, m ta renmen konnen kijan sa ye pou ou. So I was the kind of people that people knew they could trust, you know? And the people that I serve, they run this world, the 1% of this world. I started my career on Fisher Island. Fisher Island is the highest net worth zip code in the world. And so Oprah, I did events for Oprah, Rosie O'Donnell, oh yeah, to Usher, Boris Becker, who tennis player, a lot of people. Yes. A lot of non-disclosures. But the fact is that, you know, I spoke a lot of languages. I knew international etiquette, and I just have amazing taste. Sorry, you can't. That's You Haitian, you But listen, Haitian. There's one thing. Amazing. They speak for There's you. one thing Your in work life speak for you. that no one could ever take from you Yeah. is your good taste and your class. You cannot buy it. Excuse me, You cannot buy say it. that again, please. You can never take away Yep. my class, my mind, okay? That's what gets you education, ladies, and your good taste. I So love it. I would walk love into a it. room and it's like, take that out, don't stop, boom, Yeah. boom, boom, I boom. love And it was it. like just like a dance, a beautiful Yeah. ballet. Yeah, And people yeah. were always like looking at me like, and so I became literally like a leader of the pack in a sense. And so Yeah. I did a degree in St. Thomas University locally in communication arts, and because I wanted to be an anchor and a Yeah. journalist. And then I decided, okay, no, I have an accent, da, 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 but I'm bossy, and I know exactly what I want, and I know that the skill set that I have are organization, communication, and just logistics. I just know, it's like a movie. I know the Yeah, next yeah. scene, what needs to happen, what has, you know, so with that, I was able to push my career in advance, started on Fisher Island, and then there was an opportunity to buy the flower studio on Fisher Island. There was a lady, an old lady, 25 years she had the shop, and then she was retiring, and she goes, Gertie, I don't know what to do, I don't know what to do. I said, oh, merci Seigneur Jésus. Okay, let's talk. Let's talk, let's talk. I literally gave everything I had, you know, financially to buy this flower shop, and we had an arrangement, and I blew the whole thing up into what it was, and for 8, 10 to 10 years, I grew this business where they knew, and I never liked my name, Guerdy. I said, Maman, pourquoi tu m'as appelée Guerdy? Pourquoi pas Elisabeth? Pourquoi pas Marie? Pourquoi pas Jenny? Après, elle m'a dit, non, parce que tu es la première et la dernière Guerdy. Guerdy. And then every time people say Gertie, people know. Oh, you're working with Gertie? Oh my God, amazing, amazing, amazing. They knew they could trust. So I love my name now. I embrace it because it's my brand. 'Cause your name is your And brand. I do events at the Pier, the Breakers, Fisher Island. I was in Portugal. They flew me there. Cabos, everywhere. We And love to hear that. I appreciate it because you know what? It's hard. And there's been a lot of instances where people, before social media, I'll tell you a story. Before social media, Yeah. I used to be on the phone. Hi, Mrs. Schwartz. How are you? Amazing. Okay, perfect. I'll see you next Tuesday. Bye-bye. Thank you. Coming from New York. Mrs. Schwartz would get out her Rolls Royce or her Maserati. You're Gertie? Oh my God. Yes, I am Gertie. Gertie. Welcome. Is there any questions? Yeah, I'm that girl, bitch. Let's go. Let's go. Like, you know what that means? You know what that means when they say, oh my God, you're Gertie. They can't believe it because you're black. And then, secondly, where are you from? I thought you were Cuban. Cuban meaning like Jewish Cuban, Yeah. like whatever. Oh, wow. Yes. Oh, I'm Haitian. You're Haitian? Yes, I am. Yes, I am. Yes. With a Oh my smile. gosh, wow, wow. What does that mean? That's the right? time Yeah. to kill So them with kindness. That's you, of course. But it was so powerful for me because Yeah. I held the baton. I was like, yes, this is what's gonna happen. You hired me based on my merit, merit first. Over the phone, I was able to sell you like this, wasn't I? I took your deposit virtually, right? So then let's keep it moving, okay? Yes, Because now you yes. know I know what I'm talking about. So despite what I look like, whatever it is, I just knew then that I'm like, I could take over the world. Because when you have this up here, this is why I think that, you know, we get a lost, I think, in society right now, where we feel like, you know, the quick way to get rich type of thing. But Yeah. honestly, you gotta have to start with the basics. I'm not saying go to Harvard. I'm saying go to Miami-Dade Community College or wherever you want. Get a basic education on how to Yes. communicate, how to organize, like the basic clerical skills will get you so far. So And I far. think that people need to really kind of hold on to that value, you know? And so once you are able to self-sustain and be able to at least do on the basic job, you will always elevate yourself because at least you have the basics to work with, you know? Yeah. So I'm very big on like pushing the movement of empower your brain, empower yourself. You Don't are. allow, don't That's let awesome. somebody else do for you, do Yeah. for yourself. Ooh, You really I are love what that. the youth M panse nou pote need. Gertie pou audience la, men mwen, m santi mwen k ap aprann. Motivational, motivational speaker. Oh, I love it. E Yeah. fòk mwen di sa, mwen wè w k ap travay deja. Non, men m ap fè sa. Yeah, Yeah. se kon, jan l ap eksplike la, se M pral kon Qatar, sa. Doha. I'm going to Qatar next week, this weekend on Friday. I'm going to do a speech there, you know, for people in my industry and letting them know, honey, you got this, you know. Oh, I So, love it. Yeah, yeah. Ki konsèy ou ka bay moun? Paske mwen menm m gentan aprann anpil, anpil, anpil de ou la. E m santi mwen motive pou m vin moun mwen vle ye. Non. M panse se plis, se pa laj, mwen panse se plis eksperyans lan, edikasyon an, byen si. Mwen panse, m ap tande w k ap pale la, m ta renmen wè Suzana nan 10 an, nan 20 an, konsa ap pale, ap pale de eksperyans li, paske m konnen wout la pa fasil, ou pran anpil challenge, men sa pa ka anpeche w pou akonpli travay ou pou moun ou ye jodi a. M ta renmen konnen ki konsèy ou ka pote pou moun k ap gade nou la, ki vle antre nan biznis sa, oubyen nan nenpòt lòt biznis, paske jodi a la, se mwa fanm, nou ta renmen pou tout fanm leve lakay yo, bat dèyè yo de tap. M ap di yo, m ap di yo yon bagay, Stop twerking and start working. Hello. Love it. That's what the youth need. Men wi. They need to hear that. Stop twerking and start working, honey. I love it. Twerking, ki sa w ap fè dan 10 ans? Oh, you can do both. You can do both. Okay, okay, okay. Now, I do that, but you know, in the night time. I do that after hours. We need that. After that, after ou fè tout sa w gen pou fè, it's okay to twerk. Travay la pa fini. Dè ke m lakay. The husband, the kids, tout sa. Yeah, paske nou pa ka neglije husband nou, men nou pa ka neglije kò nou tou. Marye 20 ans, ansanm 27 ans. Yes, talking about being a mom, that's what I was going to talk to you about. Tell us, you a mom of two and a wife, and now a whole businesswoman, wedding planner, now you're on the cast of The Real Housewife. How you juggled from all of that? Kòman w fè sa yo, kòman w fè sa mache? Pa fasil. Tout business sa yo, tout bagay sa yo, epi tou yon paran. Li pa fasil. Every day is a hard day, but it's a great day. First of all, you thank God that you're awake, you're healthy, you're breathing. Of course. You know, I know this very well because I lost family members, my brother and my nieces, two of them in the earthquake in Haiti, 2010. So I literally wake up saying to myself, best life today, because you don't know what's gonna happen tomorrow. Yes, yes. Every day. And some people don't understand that. And they're like, why are you so hyper? Why are you so extra? And I'm like, honey, you live your best life and leave me to live mine. Thank you. But you know, I balance it out the best I can. Scheduling for me, m ekri tout bagay. Tout bagay nan nòt mwen. Tout bagay, or on my note section on my iPhone. Paske gen yon pil bagay ki ap travay nan tèt mwen. E m gen yon ide, m ap ekri. Oh, sa m ap fè a 2 è, 3 è, 5 è. Òganizasyon se nimewo 1. Alò, òganize w pou ke ou ka fè pwodiksyon. Tout sa w ka fè youn by youn, pou tout yon jou de pwodiksyon. Chak jou se yon jou de pwodiksyon pou mwen. Mwen gen tout mon checklist, checklist, done, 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 done. E li pa fasil. Men m konnen ke dè ke m fini travay, m ale lakay mwen. Ok, kisa n ap manje, pa, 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 gade televizyon, pale a, toujou manje, manje, Date night. Friend's birthday party. Yes, yeah, date night, se sa. Men pou 27 an ansanm avèk mari mwen, e li konprann, li konprann ke m gen yon mesaj pou m bay mond lan. Li konprann ke m anbasadè de, you know, moun mwen yo. E li konprann, e li ede m, li sipòte m, li pa janm di, oh, poukwa ou pa fè sa, ta, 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 ta. M pa fè lesiv, ok, madam? M pa fè lesiv. Men m fè kwizin, li fè lesiv, donk nou travay ansanm. Oh, wow. Travay ansanm. Pa gen ego. When you have ego, the number one killer in a relationship is ego. I'm the man, I'm supposed to do this. Papa m pa gen ego, papa l pa gen ego, nou pa gen ego. Se pou sa ke nou tout twa koup ansanm pou, you know, sa mache. Tout sa, yeah. That's nice. Ego. Pa gen macho, pa gen macho. Sa, se, li fini. Sorry, sorry to tell you. Gen plas, gen plas pou òm, gen plas pou fanm, men wòl yo, ou dwe bezwen avèk yon tèt ouvè pou konnen ke si li pa travay byen pou timoun yo, pou whatever. Team player, be a team player. Yeah, Se kòm yon ekip de football. Tout moun gen pozisyon yo. E si bal la tonbe, somebody's gotta pick it up. Yeah. Ou konprann? Alò, se konsa, lakay mwen, tout. Pa gen ou fè manje, ou fè, tout moun fè tout bagay. Gason mwen 15 an, li fè lave vesèl. Lave vesèl, yeah. I'm glad you say that. Li fè, tout moun ap travay lakay la, okay? Everyone. Oh, wow. Everybody works. Pa gen enfan gate la. No, honey. No, honey. Girl, I was gonna say that I'm glad you say that because the timing is okay avèk black, not black, se mwa tout fanm yo. So mwen kontan ti mesaj sa. I hope they understand that. And mari k ap gade, husband, you know that pa gen plas kòmsi m se gason ou se fi, pou nou mete ego nou de kote. But I have another question for you. Your background says that you were also philanthropist, right? Yes, a philanthropist. So can we know more about that? I'm very interested because se yon bagay mwen into it. Men wi. E m ta renmen konnen kisa w fè, kisa ou pote nan mond filantropi. Aprè, you know, earthquake la ki pase, m pèdi frè mwen e de, li te gen twa pitit. Twa pitit fi, li pèdi de. E li mouri osi. Fanm li, li vyen de Nouvelle-Zélande, ok? E li rete avèk pitit Aliana, Aliana. Dènyè la, li siviv, li te kase bra li, men li byen. E alò, depi sa, nou fè yon òganizasyon, Kenbe La, Kenbe La Foundation. E se, m kwè ke ou te mache nan runway, the fashion show. Ou te fè yon fashion show pou, I did. No, it was Ah, ok, ben, sa fè 2 an? 2 an. Ah, 2 an. Nou fè bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. E se yon òganizasyon, yo gen yon lekòl an Ayiti. Nou fè yon lekòl. Ki jan lekòl la rele ki bò li ye? Li, pa gen la direksyon, men ba ou. W ap, n ap ba ou, Men timoun yo viv nan lekòl osi, paske paran yo mouri. Paran yo mouri, paran yo abandone paske yo pa gen, you know, lajan. E alò, tout moun de Nouvelle-Zélande, de, you know, Europe, partou, yo ede pou fè l'organisation pou yo. So me, I'm like, I help to raise money for them. You know, I do a lot of fashion shows and things like that for them. But, you know, I wish I can go back to Haiti and touch the kids and talk to the kids. But, you know, pwoblèm Ayiti. Espere yon jou sa rive. And, you know, it's really nice of you paske sa montre ke ou pa yon moun ki selfish. Gen moun ki te ka focus sou karyè yo. Pay forward. Tout sa, yeah. Si m gen, m ap ba ou. Si ou pa ba ou, m p ap gen. Of course, you have to pay. Nou bezwen chanje mantalite a, paske nou ka travay ansanm pou fè yon chèn. Se yon chèn. Paske jalouzi, kisa l ap bay? Kisa, se li k ap mennen devlopman tou. Oh, gade ki sa, li pale franse, oh, bourgeoisie, sa l ap fè? Itilize moun, itilize moun yo. Ok, si li menm gen koneksyon, eben, madam, kòman ou peut ede, you know, fi mwen ki bezwen, da, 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 vin fè modèl, da, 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 da. Se pou sa, fyète, gen anpil fyète nan kominote la, e nou p ap avanse si nou kwè ke, oh, m pa pale, m pa pale. Se pou nou kòmanse a Youn sipòte lòt, youn ede lòt. Koneksyon, li sa ki va avanse mouvman an. E fondasyon sa, si yon moun ap gade, toutfwa li tande w pale de sa, ki mwayen moun nan ka ede si l ta renmen fè yon Bien sûr, ou gen donasyon elektwonik, n ap mete Non, èske nou gen yon paj, yeah, n ap mete tout enfòmasyon, everything. Wi, wi. That's awesome. Yeah, Kenbe La Foundation. E, you know, it's a sad story, li tris, men li yon enspirasyon. Se pou sa ke mwen menm, m pa ka kriye chak jou. Oh, oh, gen yon ti zwazo ki tape fenèt mwen, dan ofis mwen, chak jou, chak jou, chak jou. Pou l leve. Wi, wi, se frè mwen ki ap di, travay, travay, ale, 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 leve, leve, leve. E se enspirasyon. M pa ka kriye ankò. Se la ke m di, ok, kisa m ap fè pou avanse? E se sa. Alò, joie de vivre. Yeah. Carpe diem. Live your best life, baby. Don't let no one tell you who you are. You be who you are and keep your head up. You know? Se jan de motivasyon sa yo, medam yo bezwen, jèn fi, sitou jèn fi k ap leve Ayiti yo. Tout egzanp sa yo nou bezwen nan kominote an. Wi, wi. M eseye. M pa pafè, I'm not perfect. M pa pafè, men m eseye chak jou pou mete, you know, non fanmi mwen an valè. Men wi, an valè. Yeah. Men wi. Mwen menm k ap gade w la tou, m wè w bèl, ou healthy, ou an sante, paske w sot bay moun yo laj ou la, pa bliye. Men mwen konnen apa de travay, businesswoman, philanthropist, wedding planner, tout bagay sa yo, but kisa Guerdy enjoy fè? Kisa ki passe-temps? Danseuse. Oh! No way! Salsera. Oh! Madame. Si m ka ban nou ti demonstrasyon, pam, pam, pam. Si se te pa maryaj ke m ta fè, m ta fè ballroom dancing. Ooh. Wow. Men wi. Yeah. Dè ke m renmen danse, danse, danse. Tout danse sa. Èske w toujou danse? Ka ban nou ti demonstrasyon. Sa pa jodi a. Pa jodi a. Chita sou chèz la, fè yon ti danse. Move the table, baby. I gotta stretch. Music. No. I love it. Mizik, se yon bagay ki, chak jou m leve, m It's a love language, isn't it? I love music. Renmen mizik. I love dancing too. Ou danse salsa? Afriken, m renmen tout mizik. Tout mizik. Men nou an Miami, alò Miami, salsa, se te yon bagay ki vrèman popilè isi. Yeah, yeah, yeah. E m renmen tout konpa, salsa, cha-cha. Oh, I love it. M ka wè w se yon bon dansèz. Ou sanble yon bon dansèz. Zumba! Men wi, m danse. Kisa yon typical day look like for you? Jamè, jamè menm jou a. Chak jou diferan, ok? Wow. Another day, another dollar. Another, oh, another dollar, another. Ideally, yes. Non, men pa gen yon sistèm ki an plas ki chak, ki menm bagay chak fwa, paske si m pa filme, m gen yon kliyan, m dwe ale laba. Si m bezwen ale out of town, pou ale fè yon, you know, enspeksyon de, you know, pou maryaj la. Alò, chak jou diferan. Ok. E, non, men. Yeah. You know, I never stop. One thing with me is that I achieve one thing and it's not like, okay, I can go to sleep now. It's always gonna be what's next. Yeah. That's how I was raised. And so for me, I'm looking to do more speaking engagements. I'm looking to do actually a course, an electronic course for people who want to do wedding planning, event planning, so that I can definitely teach people the ways. And then, you know, I think that I wanna definitely do a book that really kind of is a collaboration of all my work and also some of my fellow, you know, colleagues in the industry. So I wanna show beautiful pictures of flowers, of fashion, all that stuff. So I just wanna live my best life and do the most I can while I have my platform and make my Haitian community proud, baby. Every day. We love this for you. Every day. We love this for us. It is very important to me. It's one of the most important things for me is when I walk into a room for them to know I'm Haitian and look at me now. And that's, and what the potentials are. It's the most important thing for me. Hear it. I love it. Haiti chérie. I love it, I love it. Sa se yon bon egzanp, like, jan mwen te di l lan, bon egzanp fanm successful nan Etazini, fanm nwa ayisyèn ki successful nan Etazini, nan Etazini e nan yon pakèt branch. Paske anpil fwa, si, there's a stigma, like, si yon moun successful, e kòmsi moun nan pa marye, oubyen li pa gen pitit, oubyen si moun sa gen mari, li gen pitit, e kòmsi moun nan pa ta gen dwa endepandan nan jan l ye an. But ou menm, non sèlman ou marye, ou gen pitit, e ou successful nan biznis ou, like, sa, fòk nou aplodi l. Fòk nou aplodi l. Paske yon fanm ki successful, yo pa vrèman gen mari, gen pitit, gen fwaye. Sakrifis, wi, men dèke ou twouve yon pèsòn ki konprann sa ke ou bezwen fè. Se pa ke sa ou vle fè, se sa ke ou bezwen fè, se yon travay pou mwen. Eben, li konprann. Yeah. Nou menm k ap gade la, chache yon bon nèg e met nan tèt nou tou, jan pou Gadi di an. Mari men pa ayisyen, m ap di sa la, men li pale kreyòl. Li pale kreyòl? On ti kal. On ti kal. Ou pale konsa, so sa vle di nou la. Chache yon lòt nasyon. Chache yon lòt. Nou vécu au North Miami. But we love our Haitian men. We love our Haitian men. Oh my gosh. Oh, by the way, so ou pa janm date yon Haitian man? Hein? Wi, m te gen sèlman 3 menaj, 2 li te ayisyen, e aprè m marye avèk. So, ok, ban m antre nan sa, that's like spicy. What's like the spicy? So, ki diferans, yeah, tell me, tell me, ki diferans ki genyen ant, like, poukisa ou date 2 a gason ayisyen, but ou marye avèk yon etranje? Non, se te pa, se coincidence. Mwen menm, m renmen ayisyen. M pa konnen ke m t ap, you know, marye avèk yon blan. Se pa paske ayisyen yo pa dous? Oh! Yo dous. Honey, I know how to tame a man, honey. Okay? Okay. I know how to tame a man. Yes, ma'am. Okay? How about that? Non, men se coincidence. Nou te ale lekòl ansanm, aprè l ap gade m, gade m, m pa konnen kisa m vle, ta, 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 aprè nou fè ansanm konsa chak, se te yon magnetic, enèji magnetik ke nou pa ka ignore. Se konsa lanmou ye. Aprè, Ou pa t planifye sa. 27 ans. Oh, that's awesome. So, pa vrèman gon big difference, like Haitian men and like. Wi, li diferan. Li diferan. Kòman nou manje, kòman nou Culture, everything. Tout est différent, men m gen yon mantalite global. E alò, m konprann ke, you know, si ou renmen, amour pa gen koulè. Of course. Pa gen ras, pa gen laj, pa gen anyen. So, oh, that's awesome. So guys, nou tout tande l, nou tout wè l, nou gon rezon pou nou fini show an an bote, avèk lajwa, paske nou te gen yon fanm total kapital. Jan Suzana te di nan kòmansman an. So nou wè l, nou tande l, e m espere nou pran konsèy yo. Gertie, we wanna say thank you. thank you paske w fè yon bèl show avè nou. Mèsi paske w pran tan w, ou chita. Nou se 3 ti jèn. And karyè ou, merci beaucoup chérie. Karyè ou, tout istwa ou tèlman yo emouvan, yo enspiran, yo ba yon jenn fanm anvi pou yo tande w. So nan non tout staff Essence lan, nou vle di w mèsi anpil, kontinye fè bèl travay w ap fè. I hope you understand what I'm saying girl, 'cause si w pa konprann, di m pou m pale lòt lang. Paske she's dropping gems. Yeah, yeah, yeah. I know, you know I can ching ching wow. No. We're not going there. We're not going there. Oh, inside joke. Inside joke. So yeah, like I said, thank you so much. You are amazing and you're doing great. We proud of you. Nou renmen wè bèl fanm ayisyèn k ap fè bèl bagay. So guys, rete branche pou nou wè plis bagay de Guerdy e m konnen l ap kontinye fè nou proud. And follow me on Instagram. Yes, Guerdy Design. Design. Merci pour tout. Si nou pral marye tou, maybe se ou menm. Maybe, maybe, definitely. Maybe, definitely. Yes, I love it. Merci. M la, m la, m la, m ap tande w. Yeah. Avan ou ale tou, mwen ta renmen di yon pawòl, paske pou moun ou ye a, nou te gen dwa envite w, ou pa vini. Ou pa vini. Non, sa moutre, sa moutre klèman sa w ap di a ou se li menm, pa gen anyen k ap kache, ou ba, ou vini pou ba nou enpòtans lan, pou vin chita pale ansanm avè nou, paske ou nan Bravo TV, ou nan like all the TV. Epi tou se Pwodiksè m rele, m di, when, what time? Show up. Essence, sa se yon mouvman ki enspirasyonèl, li international, li vrèman enpòtan pou fanm k ap gade, pou yo kwè ke, you know, yo gen BET, yo gen Oprah TV Network, e mentnan yo gen Essence. Essence, definitely. Yo gen The Real Talk, The Real, The View, The This, The That, Essence. This is Essence. Fanm Tande, from Guerdy herself. Fanm ayisyèn, nou gen pouvwa. Of course. Yes. Nou gen pouvwa. Si nou met tèt nou ansanm. Dè ke ou antann, ou ap li de fanm ayisyèn ki nan monn sa, se CEO, se big, big time, baby. Don't mess with us. Don't mess with us. Don't play with us. Don't play with it. Don't play with it. Don't play with it. Hey! I can't even get mine, okay. Do this. Girl power, baby. Yes. Thank you, girlie. Thank you so much. Love you guys. Thank you. Love you too. Thank you. It's amazing. It's a pleasure and an honor. You guys are amazing. Thank you. Paske san Essence. Essence. Li pa fè sans. I love it. No, that Yes. was so fun. Thank you so much, guys. Bye. Bye. We are back. Nou te son zen for sure. Yeah, Men sa kòmsi se kon grenn moun ki manke pou show an pa t gen sans. Nou konnen avèk Essence ki son bagay. Avèk Essence, li toujou fè sa. Mwen se pou anjanbre la, epi m manke bat li dèyè a la. Yon lòt show, yon lòt sezon e yon lòt ane ansanm avèk Essence. And we're back. M swete w enjoy pati sa ki sot pase an, paske nou te pote yon guest pou ou la ki te trè, trè espesyal. Tout guest nou yo espesyal, but I felt like li te espesyal paske li te gen anpil bagay pou l pataje ansanm avèk jenès lan. Li gen anpil bagay pou l te pataje ansanm avèk nou menm medam Essence yo, ke nou aprann anpil de li. Se te Guerdy, e nou te kontan genyen l sou platfòm nan jodi a. W a fè nou konnen sa w panse, paske n ap pote anpil lòt bagay pou anpil lòt moun pou ou. N ap pote bagay. Chak mèkredi, chak mèkredi, w ap jwenn esans nan lavi w, paske tout moun bezwen esans, right? Yes, girl. E m te vle di, m te gentan di Guerdy mèsi anpil paske l te aksepte vini nan show a, but jan n ap di an, m vle remèsye l ankò, paske Guerdy se, m te di l sa tou, M wè m nan Guerdy aprè 10 ans, 20 ans. Paske m son fanm ki renmen endepandans mwen, e m renmen fwaye tou at the same time. So, but You want both. Yeah, yo toujou vle fè w konprann kòmsi se swa youn ou lòt, but li menm li gen tou lè de, e l successful avè l. So, poukwa pa Suzanna nan 20 ans? Hey, whatever ou vle fè a vi w w ap fè l, ok? M te renmen show an tou paske li montre nou balans ki genyen nan fi avèk gason, jan w sot di an, li successful nan tou lè de. E se yon trè bèl dam, guys, ki gen anpil, anpil pou li ofri. E non sèlman bèl moun, men li ayisyèn ankò k ap fè yon bon travay nan kominote, you know, nan kominote ayisyèn nan k ap fè pale de nou. Yeah. Li bèl moun inside and out, paske li fè nou lonè jodi a, li vin chita ansanm avè nou, like, she was like And she was so cool. Amazing. And pa bliye jan l chofe plato an tou. Oh my God. I love that. Thank you so much, Li pote yon dife la, li wake nou up. Medam, mete medam sou nou pou nou fè esans ba nou. Yep. Thank you, thank you. Bon, li lè li tan pou nou ale. Se toujou yon tristès. M toujou kòmanse, se toujou yon plezi pou m pote l vini, but se toujou yon tristès pou n ale, paske m santi m ta pale la, m pale, m pale. But fòk nou ale, e fòk nou remèsye sponsor nou ki se Chou Black Restaurant. Ki toujou ba nou bon manje pou nou manje. Epi tou, sou Ayiti, Sendomeng, yon pakèt lòt kote ou ta renmen voye lajan ale, gon sèl app pou itilize ki se Sendwave, baby. Ou ka voye lajan pou tout moun nan fanmi ou. Sou isit, Sendomeng, w ap voye lajan Ayiti. Sa ki enpòtan, san frè, ou pa peye yon dola. Ou pa peye yon dola pou voye lajan ale. App sa sove lavi m, sove lavi m e non sèlman tou, e chak grenn zanmi m ap rele pitit ou pa download app sa men app moman. Ou bliye se ou ki te fè m download li. Wi, m di, e m di, oh m pral voye lajan, m di kibò w pral voye lajan, just download app sa. Li sove lavi m fè ekonomi wi. Ou pa peye 5 dola konbe? Mèsi Sendwave. Ou pa peye yon dola. Yon dola menm. Sa ki enpòtan ankò moun nan jwenn li nan bon to. So, Yeah, se vre. Nou pa gen pwoblèm ansanm avèl. Nou pa gen pwoblèm to a. E n ap di Ti Joël Antoine, avoka peyi a, avoka Eden nan. Avoka Oh, bon avoka yo touye yon moun so. Non, non, m gen avoka dèyè m. Wi. M ap travay avè l, l ap travay dèyè m la, nan bak mwen. Mèsi anpil, guys. Mèsi, mèsi pou tout bon sipò. Mèsi pou tout bon feedback, kòmantè nou toujou bay. Rete branche chak mèkredi paske n ap toujou pote anpil esans. Esans ap travay sou yon pakèt pwojè e ou pa anvi rate sa. E sa fè m plezi ke m santi nou gon fanmi ansanm avè nou ki anbrase nou, ki anbrase mouvman paske Esans se yon mouvman li ye, l ap pote anpil chanjman nan kominote ayisyèn nan. Mèsi anpil guys. N ap wè lèt mèkredi. Li pa fè sans! Hello. We are back. Nou te fè yon for sure. Men se pa kòmsi te gon grenn moun ki manke pou show an pa t gen sans. Nou konnen avèk Essence ki jan bagay ye. Avèk Essence, li toujou fè sa. Mwen te kou anjanbre la epi m manke bat li dèyè a la wi. Yon lòt show, yon lòt sezon e yon lòt ane ansanm avèk.